Èske ou souvan tande moun ap di lè yon moun mande eskiz se souzòm? Lè yon moun mande eskiz, li vin santi li rabese, li vin santi moun li mande eskiz la, li parèt enferyè? Kijan ou menm ou konprann li? Èske se verite? Èske se tout afè nòmal? Daprè ou menm, ou ka mande moun eskiz nenpòt jan, ou ka mande yon moun eskiz pou yon bagay ou fè, ou konnen ou pa t dwe fè l, lè w vin reyalize, swa ou te aji a lemosyon, ou te pale yon fason, lè w vin reyalize jan w te pale a ou te mal pale, ou vin twouve ke li nòmal pou mande eskiz, wi ou non? Ebyen rete la. Donk, non pa m se Raymond Ener, pa bliye ou sou News Bò Lakay. Se toujou yon plezi chak fwa nou twouve okazyon, nou jwenn yon ti tan pou nou pataje ansanm de sa nou konnen ansanm avèk ou an tèm de konesans, petèt ki gen yon karaktè sosyal tou. E nou kapab di li nòmal pou mande eskiz, pou prezante eskiz ou. Swa yon zanmi ou te gen yon diskisyon ansanm avè l, petèt ou twouve ke gen mo ou di ki depase, gen bagay ou di ou pa t dwe di, gen bagay ou fè ou pa t dwe fè. Wi, li nòmal. Poukisa m di l nòmal? Chak fwa ou prezante eskiz ou de yon bagay ou konnen ou te fè oubyen ou te di, ou twouve li pa nòmal, ou pa t dwe aji konsa, ou vin delibere espri w. Men sepandan, nou kapab di, menm eskiz sa ou ka refize mande l la, menm nan yon fwaye li kapab mete divizyon. Nan yon fwaye li kapab mete divizyon. Chak fwa ou fè yon bagay, ou twouve ke sa w te fè a pa bon, sa w te di a pa t bon. Ou menm, ou vin twouve siperyorite w pa rapò avèk lòt moun sa, ou di ou p ap mande eskiz, ou p ap mande padon, paske ou pral wè ke ou vin minim, w ap parèt ba. Non. Pa gen bagay konsa. Chak fwa ou fè l, ou dakò, ou te antò. Ou fè l, lè sa, se yon mak de grandè. Li moutre ke ou vle viv avèk moun sa, ou vle viv avèk kominote sa, swadizan w ap travay ou kèlkonk. Swa nan yon biwo kèlkonk. La ou moutre ke ou enterese, ou vle viv, ou vle kontinye swa amitye a oubyen relasyon an kèlkonk. Pa gen anyen de negativite ou kapab di lè w mande yon moun eskiz ou se ou vin souzòm, ou vin bese. Sa pa diminye sou valè w genyen. Sa pa diminye sou valè w genyen. Sepandan, ou pa fè l pa eksprè, ou pa fè l tou kòm gen moun ki itilize sa kòm pretèks toutan li fè menm bagay la, toutan li toujou pwodui menm bagay la, epi li toujou pran pretèks toutan l ap mande padon oubyen l ap ekskize l oprè de moun sa. Non. Ou pa ka fè l pa eksprè. Si w fè l pa eksprè, li vin pa gen menm sans lan. E kòmsi moun sa l ap vin twouve ke w ap pase l nan rizib, e kòmsi yon timoun piti w ap manipile. Li enpòtan pou fè l, pou montre ke ou vle viv, ou vle kolabore avèk moun sa. Li pa gen okenn kesyon de rabese bagay sa yo, non. Sepandan, ou ka toujou pa vle fè l lè ke yon moun rabese w, moun nan vle diminye w, li vle imilye w, li vle desann valè w, ou pa dwe fè l. Si pou gen pou fèt, moun ki petèt diminye w la, ki vle rabese w la, si gen pou fè, e li k dwe fè l. Se yon lè ke moun nan li manke w respè. Ou menm, kisa w fè? Ou just fè silans epi ou poze. W ap swiv. La, moun ki fè silans lan, se li menm ki rezonab. Men moun ki pral twouve li dan lobligasyon pou l fè eskiz la pase a, se moun ki te aji a lemosyon, ki te di nenpòtekwa, fè nenpòtekwa, san reflechi, san pa analize e konprann ki enpòtans, ki konsekans sa pral genyen demen. Èske ou klè? Èske ou konprann? Chak fwa ou mande eskiz tou, gon fason pou fè l pou ke ou rann li agreyab pou moun w ap prezante eskiz ou a pou li dakò avè w. Se reyalize sa ke ou te fè ki pa t bon, sa ke ou te di ou pa t dwe di l. Se fè yon ti rezime brèf, yon ti rezime de sa ou te fè a oubyen de sa ou te di a, ou pa t dwe di a. Lè sa, w ap byen pase. Si ke moun nan, li menm li pa konprann ou, men sa se li menm, ben, ou fè travay pa w la, ou libere, ou delibere espri w. Èske ou konprann? Donk, gon fason ou kapab di, men, sa e nan, lè moun nan vle pale ti fransè l ba, ou kapab di, je vous prie de bien vouloir m'excuser. Sa se yon fason ki nòmal, ki fòmèl. E pa bliye, chak fwa w fè l, se pa bagay souzòm tande, ou pa desann valè, ou pa diminye valè, ou pa pèdi anyen an tèm de valè ansanm de sa ke ou menm ou genyen. Men sa se la konvyalite, donk ou montre ke ou vle viv, ou vle relasyon w avèk moun sa kontinye. Se pi bon bagay tou, se pi bèl bagay tou, lè ke swa de zanmi oubyen kòlèg ki zanmi oubyen k ap viv ansanm oubyen nan yon òganizasyon kèlkonk e nan kèlkeswa sa w ap travay la nan pe enpòt relasyon ou genyen. Li nòmal lè w twouve ke ou te aji yon fason ou pa t dwe aji. Donk, prezante eskiz ou dabò. Sa pa gen anyen pou wè avèk souzòm epi pral diminye valè w. Pa gen bagay konsa. Ok zanmi m. Donk, se te zanmi pa w Raymond Enè pou te sou News Bò Lakay. Abòne, like, kòmante, pataje. M ta byen renmen konnen tou kisa w panse daprè ou menm. Kisa ou panse lè ke ou prezante eskiz ou? Ou santi w raz? Ou santi w minimize? Ou santi w rabese? Èske ou santi vre ou souzòm jan kèk moun toujou di l la? Kite l nan espas kòmantè a, n ap byen kontan konnen ide pa w la. Mèsi a vous. A la prochèn pou yon pi bèl videyo.